poko fini toujou, cheri? M ap fini, bebe. Fò w fè yon ane pou makiye w menm. Gadon tenten, mezanmi. Kote w? M ap vini. Ou konnen fò m makiye anvan m pran lari. Men genlè dèyè nèg ou prale nan lari sa? An, poutèt m pral soti avèk ou a, m pa ka pa byen makiye m? Kounya la, si m ap mache sal nan lari a, ou konnen m ap jwenn yon nèg ki renmen m? Ah cheri, ou pale twòp, prese. M ap vini, ou pa bezwen pè bebe, m ap vini. Ann al non cheri. Oh, ann al non bebe. Oh, ou bèl, ou bèl wi bebe. Waw. Ann al cheri. Kote w soti an cheri? M santi m bouke, m mache twòp paske depi m di bon, m pa t menm panse e lè sa nou ta prale. Bon, la ou soti cheri ou gentan bouke bebe. Ou di la m soti, m konnen m pa abitye mache a pye, poutèt sa m bouke, m pa ka mache a pye ankò. Ebyen cheri fò aprann mache a pye, fò aprann mache a pye, non, paske m poko gen machin. E poutèt sa m di w pran konje pou achte yon machin, e pou achte yon machin m pa ka mache a pye, e pa tout wout la fò m fè a pye. Bondye konn tout bagay cheri. Ane sa pa ka fini pou Bondye pa ban m yon machin, ou konprann? Ebyen ok, m ta renmen sa, ale chita la bebe. Waw! La fè fre anpil wi cheri. Anpil, m renmen la anpil. Waw! La gen bon ti van. Anpil. Bon apre sa cheri, di m non bebe, kòman w santi w lè m bò kote w? Mwen santi m byen oh oh. Mwen m pap ba w manti cheri, lè m bò kote w m santi m ap viv. Mwen menm tou m santi m ap viv anpil. M santi m nan paradi, e pa viv sèlman, m ap nan paradi. M santi m nan paradi, m santi m ap viv lè m bò kote w. Bon mwen, pou mwen menm pou di w, bon genlè se Bondye k voye w ban mwen. E mwen. Waw! Yeah. Franchman, si m pa t kwaze avè w, m pa konn sa m t ap fè. E mwen menm tou, mwen menm si m pa t kwaze avè w, mwen genlè pa t ap viv, paske imajine. Ou kwè nan sa w di a, cheri? Anpil, anpil, anpil. M gon sipriz pou ou, cheri. Oh, fè mwen sipriz la non, cheri. M ap tann sipriz. Oh, mèsi cheri. Waw. Ou wè l menm gou la avè w, bebe? Anpil, m renmen l anpil. E yon lòt kesyon, cheri. Jan m wè w epi, lè rezantan mwen fin gate m deja pot ti flè mwen. Èske si w jwenn yon lòt fanm pou w twonpe m, w ap twonpe m? Pa fè sa non, cheri. A tout kè m, bebe. Eben, m ta swete sa pa ta rive di ke m ta twonpe m ak lòt fanm. Cheri, ou mèt kwè nan mwen, bebe. Eben, ok, m kwè nan ou. Dakò, ou mèt kwè nan mwen, cheri. M kwè nan nèg. Banm di w, bebe. Wi, anpil. M ap tann. Franchman. Mwen lè m avè w, m santi de zye m bouche, de zye m fèmen. M pa wè nan lòt fi ankò. Mezanmi, lè m avè w mwen m santi m syèg. M santi kòmsi yon moun w ap pase nan rizib. Kòman sa? Ou di m konsa wè nan rizib m ap pase w cheri. Ou konnen mwen. Non, paske mwen wè prèske chak pawòl mwen di, m ta. Ou konnen m renmen w anpil, ou konnen m renmen w. E pa moun k ap di w. Ou pa renmen m? Mwen renmen w cheri. Ou konnen fò nou fè ti dyalog, fò nou fè ti dyalog, ou konprann sa m di w la? Wi, anpil. Paske mwen gen rezon, si pa gen lòt fi pa enterese m. Mwen menm tou lòt gason pa enterese m cheri. Lòt gason pa enterese m paske mwen menm pou mwen tout gason sou latè m wè yo pa bon. Sèl ou menm. M ta swete sa cheri, menm jan avè m. Paske mwen menm depi m ap mache. Mwen di m pa wè nan lòt fi bebe. Lòt fi pa enterese m bagay sa yo. Se ou menm ki enterese m. Ebyen l bon konsa cheri. Ayayay. Nou pa prete nou, nou pral ale. Ah, ebyen nou pral ale wi. Dakò cheri, ann ale. Ebyen ok, ann ale. Ann ale. No, no.